enben ale non. M ap tann ou la, m fè yon chita la. Enben ok cheri. Enben pa gen pwoblèm. Poze w wi. Aha. Men èske ou pa wè sa w fè? Gade tande. Bagay sa bon pou m ti fè sakre. Non. Misye pa kab travay pou l ap bale moun, pou l ap fè frekan. Kòman? Non, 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 misye p ap travay la ankò non. Pou yon moun ap travay lakay ou, jan w jere l byen, w ap pale byen pou li, epi e sa l ba w. Oh, oh. Ap tann sakre vini. Misye gate san m, wi, gate san m anpil, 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 anpil. M ap travay a moun. M ap travay a moun toujou, gade. M ap travay. Si m pa t ap travay a manmzèl, m t ap al nan peyi m, m t ap manje, m t ap al manje manmzèl. Men kòm avè l m ap travay, mwen l ap fè ti kòb pou mwen, m resi m rete men. Tèt mwen, mira m pa janm wè kote a, sa k pase menm? Misye pa kenbe pwomès li, pa tann dat misye di m nou pral kidnape lepè a. Lepè a te fò frekan ansanm avè m, mwen e bouch li m t ap fè l peye. Misye fin di m nou prale, mwen kounya sa e mwen bouke bay baz, misye pa janm vle ban m baz. Antouka, m desann m wè kote m wè misye la. M byen prepare m ap tann misye. Kyèt. Kyèt. Men sa ou gen nan kò m la menm. E pa menm travay pa fasil. Aprè m leve ti bwa pou misye, misye ban m 500 goud. Yè l rele m ankò, m t ap m te vin travay nan bwa yo ankò. Li ban m 400 goud. E jodi a m pa vin travay, frè. Men travay pa fasil nan peyi sa non, men sa m ta fè? M pa vle si m al kote misye pou misye di m ap anmède l. Depi maten, misye ban m pentire de ti bwa. M annik fin pentire ti bout bwa yo misye te di m nan, apre sa misye pa rele m ankò. M fin pentire ti bwa yo, m ba misye, mwen m tonbe lage, m gentan benyen la, m chanje. Jan m pentire bwa pou misye a, misye ap kontan. Paske m make yo, m fè ve yo. L ap kontan jan m fè l la. Fèt lavi a dwòl men. An fon ti soti avan. M pa ka ret chita la menm. Lavi a fòkè. Oh, T-Vice. Sa k genyen menm? Oh, se Ava, sa k cho? Bon, sa bon bout bèf. La ou nan zòn nan menm non. Poze, poze la. Sa k genyen menm? Kòman fanmi yo, tout bagay? Poze, poze Ava. Konnen mwen menm m pa gen tan frè. Sa m pa travay ankò, m pa janm wè w. Ou konnen, e ti bagay blòdè m ap jere bagay. Yo fò travay Ava mwen, chak jou m met may a nèg anlè a, kòmsi toujou ap nan ti bwa, m toujou ap travay frè. Paske ou konnen, lè w pa travay, ou p ap gen kòb non frè. Se travay pou travay. Sa vrèman enpòtan man. Se lè w jwenn li an, si w pa jwenn, ou oblije. M pa janm sòti. M toujou vini maten an la. Misye rele m, m fè ti de ti bwa pou li, m di apre sa m pase m chanje m la pou. Apre sa, m vin bat ou chokola. Men ok, men nou konnen m pa te ka wè w nan wout la, m pa salye w, nou ret sou menm zòn. Se sa m ap di w la. Lè w rich la, se yon lòt bagay. Se louk sou louk. Gad kòman m ye. Rad sa yo, ou pa wè sou Ayisyen non. Bon mwen menm, m pral fè diferans ant mwen menm ak Ayisyen. M p ap nan pale kreyòl avè yo. Lè m gen lajan, m ka pale angle, franse, laten, jagon, tout nèt. Mwen espanyòl la kòmsi se lang mwen. Imajinante. Yo menn pandan sa menn, m ta prale m pa t ap di w sa menn. Yo menn w ap travay menn, e ou menm ki vle y menn. Misye ap di, monchè, depi w fèt, depi w gason frè, depi w gentan fèt, ou wè gason ye, e degaje w travay ande frè, paske si w ta fi, Bondye t ap tou wè se fi w ye frè. E travay frè, met may. E travay m ap travay frè, m konnen, m konnen, gade mwen, m konnen, m rekonèt anpil fanmi m k ap byen pase menn. Yo lè fanmi w reyisi e pa ou menm frè. Lè fanmi w reyisi e pa ou menm. Enben se de sa m ta pral pale w la menm menm. Ou wè fanmi w gen kòb, sa vle di la, se bat pou wè si w ta mete l ansanm avèk nou, wè sa m ap di w la. Ou pa ka gen fanmi w ki plen kòb menm, epi w ap fòse fè bagay di menm. E vin jwenn nou nan baz bagay pou nou fè yon kolabo menn, apre sa, si e kidnape w ap kidnape manzè ou kidnape nenpòt nan yo ba, epi pou kòb tonbe. E konsa l ye wi menn. Monchè menn. Yo, kòmsi menn, ou sot bwè, sa kòmsi ou sot bwè kleren, frè. Yo, ban m di w yon bagay, frè. Ou wè lè moun nan gen kòb li? Ou wè madan pè sa ki wè k ap byen pase, kòmsi, yo, manzè, li pa menm nan lari fè kòmsi li pa rekonèt mwen. Manzè, frè. Se menm manman, menm papa nou ye. Ou wè, gade, depi kilè la, manzè pa konnen si m manje, si m pa manje, m te rete nan menm kay avè l. M pa t fè l anyen. Sa ka rive moun nan vwayaje, m poko vwayaje, men. E yo, depi m ap travay, m gen espwa, frè. Sa vle di m pa ka mete kòmsi paske li reyisi, kòmsi m pral gentan di, o, m sou kont li, depi m bezwen yon bagay, m tou al mande l vit, frè. Yo, bagay kidnape a, frè, se patnè m ou ye, men m ka ba w yon konsèy, depi w wè moun nan genyen, frè, pa nan rayi l menm. Olye w pito travay, frè, met may. W ap wè men, tout sa ou panse ou pa t ap janm genyen demen, depi w travay, w ap wè w vin gen tout men. W ap wè, e lavi an menm, li pa fè kado non frè. Mwen kraze. Lòt semèn nan, lè m kraze Ayisyen yo, se you all chak, fuck you bitch, CJ, anyway, fò m di w. Anlè a se mwen k fè l. Bèk kraze. E zòn sa e mwen k konnen. Moun yo pral dèyè pou yo kidnape m la. A se rad sa si w wè yo pran la gade lò. Sa lò l fè. Lò sa yo ap fè yo rich pou tout lavi yo. Sa vle di plis renmen travay di menn. Monchè, m panse w t ap ban m yon bon konsèy. Si w t ap ban m yon bon konsèy, ou t ap di m toujou travay frè. Bagay sa ap di an frè. Se yon bon konsèy m ba ou wi menn. Sitou pou pè sakre a menn. E fann tèt misye bay apre sa. Frè ou ka met nan baz ansanm avèk mwen. E konsa ou fèl wi menn. A sa pou wè si kòb ka tonbe pou ou. Ki bay travay di menn. Wè, si w gon nèg ki ba w konsèy sa, kidnape moun sa ou ka kidnape yon de frè. Li pa bay kidnape frè, li pa bay ki piti non menn. E konsa peyi ap konsa wi menn. Si tout moun menn, kòmsi lè moun genyen, ou felisite l. W ap fè plis, ou fè plis efò, moun ap fè plis efò. Epi moun ap jwenn felisitasyon, l ap fè plis efò, menn lè sa peyi ap chanje, men yo gen ap pale de Kidnape M wè sa w ap di a, monchè. M wè sa w ap di a. Sa w di a se yon bon bagay li ye, se vre. Men pa bliye, nou tout la pou manje, nou tout la pou nou met rad sou. An, pandansetan yonn ap byen pase, ou menm w ap benyen chen pou santi w byen. Sa vle di la e met may, ou wè la, se ou k pou travay pou met nan pòch ou. Pa gen moun, tankou w pa wè gen defwa de moun nan gen l gade w pou chen. Sa vle di nou tout se moun frè. Moun nan gen ou wè l ap fè stil sou ou. E met may epi pou m pran w la vin nan pòch ou epi si e tèt li w ap pran. Kòm ou pa sou. E sa m t ap fè, kòm ou t ap fè sa menm, ann fè sa menm. Ebyen pa gen cho frè. M ap toujou ba w konsèy menm, kòm m wè ou se yon bagay ou gen stil timoun toujou. Devan rad lò sou mwen, pa tou kanpe nan lari a a rad lò sa non. Yo p ap ka pran rad lò sa, yo pa menm konnen kote pou yo vann yo. Men kraze m. Bon, m pral kòmanse depoze ti san sal yo. M p ap travay a fanm pi sal. Depi sou non an, fanm pi sal. E li k pi sal nan zòn nan. Non an pa bon. Men kraze. Rive m rive la, m al lakay mwen. M moute kabann. M pral kenbe madanm mwen la, m chifonnen l. Bonswa wi sèm. Kòman ou ye? M te bezwen w wi pandan m wè w la. Kòman sè w la? Ou rekonèt mwen? Tande, m pa rele w pou diskisyon. Se pa diskisyon m vin fè la. E kòman mari w ye? Kòman fè sa ke ye? M pa rekonèt ou, kiyès ou ye? Kiyès ou ye? Kiyès ou ye? Kiyès ou ye menm? Ban m di w. Se pa paske kòmsi w ap byen viv, ou gen ti mwayen ou panse ou ka gabyalize. Dayè nou gentan, m konnen ou pa bezwen m pou frè, kòmsi ou pa bezwen m, m konnen ou pa bezwen m, si w te bezwen m, m t ap toujou lakay ou, men si m salye w, m kwè salitasyon e se yon bagay kòman m te ka di sa. E pou Bondye, ou te ka reponn mwen, e salye m salye w. E pa mande m ap mande w non. E jiska prezan mwen menm, menm si m malere men m toujou travay, m fon ti jan, m toujou fon grenn ti konsan m met nan pòch mwen. Fon ti tann, fon ti tann, fon ti tann. Èske w pa sonje m te di w depi lè w sòti lakay mwen pou te twò fimen, w ap bwè kleren, w ap mache nan bouzen, ke m pa bezwen w tankou fanmi, m pa bezwen w tankou frè m? Pa sonje m te di w sa? M pa nan rans. Oh! Oh, sa k gen lapè a? Ou fè m ankò? E apè sa k te blaze m nan? Bon, m te blaze w, ou wè m ou kanpe. Ban m di w. Gen lè w panse w plis pase moun pè a? Talè, talè, ban m mete nan bòl ou menm. Gen lè w panse w plis pase yon moun? You know what I'm saying? Ki tenten l ap pale la li menm? How are you? An m ap pale bay seye ansanm avè w kounya e vye anglè raje w ap pale. Se pou reponn. Lè nou wè moun n ap moute sou moun. Mwen menm, m s on filozòf. M se Inivèsite zòf. E reto zòf. Setyèm zòf. Se jis pou m moutre w. Lè w wè m ap pale lòt lang, se pa pale m pa konn pale. 3 fwa 1. Ou konn sa? Sa bay ti bebe. 0 plis 4. Se jis pou m moutre w m se yon filozòf. Ou konnen, Vèb lajan. Je gen lajan. Il gen lajan. Vous êtes gen lajan. Monchè, m te blaze w. Mesye, ou sonje lè w te lakay mwen poukisa m te mete w deyò? M te mete w deyò 1, ou vakabon, ou fimen, ou bwè, ou pran poud, w ap mache pran bouzen, ou ka ap enfekte moun nan kay la. Ou wè jan w ye, kòman w ta vle pou m kite w lakay mwen? Hein? Non, dayè m te ap mache di moun ke m se sè w, m se sè w, mwen m pa konnen m gen frè tankou w. I mwen menm mwen, gen yon mesye k ap travay avè m. M te ap vin di m li wè ti frè m ap travay, ap mande moun dòmi nan lari. Mwen menm non w pa fanmi m. Le jou ou di ke w se fanmi m, m pral fèmen w anba. M pa rekonèt ou. Bon gade pou wè, gade jan de moun tankou w. Aboyo ap mache nan lari, ou panse w te ka fanmi m? Fanmi pa m nan. Mwen m mache konsa, ou konnen y ap kidnape moun. E poutèt sa m mache konsa pou moun pa konn afè m. Pa mache di moun ke w se fanmi m. M pa bezwen w kòm fanmi. Dayè, sa k pou di m si w pa nan tiye moun nan lari an? Sa k pou di m si w pa nan kidnape moun nan lari an? Kote m pral avè w? Dat m ap pale w, kounye a w wè l? E kounye a w wè l? Pa gen pwoblèm non, mèsi anpil. Bon gade, apati de jodi lè m nan lari, fè kòmsi w pa wè m, fè kòmsi w pa rekonèt mwen, okey? Manzè mwen si m pral desann figi, wè manzè pran m konn si l ka blaze. Mwen menm ki te konn fimen, mwen menm ki te konn vann. Manzè panse vòlè m ye. Sa, sa. Konnen menm zonbi pa wè malere a pase kou l. Antouka, pa gen pwoblèm. Fè wout ou. Ale. Non, fò m met nan bòl ou anvan, paske ou te derespekte m. M konnen nou wi. Fò m. Ou pa ka pran paske ou gen lajan e ou panse ou ka imilye tout ti malere nan zòn nan. Kisa w panse w ye? E Bondye k wa, pa gen wa sou tè a non. Kèt, e peyi sa k konsa. Nan tan pa m, sou jenerasyon pa m nan, malere a pòv pa janm gen konvèsasyon non. Kounye w wè malere a pase kote gran nèg ye la yo pase. Monchè jodi a la, ou wè m parèt la, m parèt la pou konbe bri. M te anvi wè w, e daprè sa m ap tande nan lari a, m tande w a yon vye granmoun do kase. Vye granmoun sa a, ou pa gad figi w nan glas? Tankou sa m wè a, sa l ka fè pou ou? Bon, granmoun nan pa gen byen. Si l te mouri, l ta kite byen yo pou ou. Yon malpwòpte do kase, avanzè m kwaze avè l anba m konn se yon zonbi wi. Monchè, m p ap ba w manti, nan moman m ap pale avè w la, pran yon desizyon mwen avè w m vle fè l avè w. E ant m touye granmoun nan, m fin touye l nèt nèt. Li tou mouri. Nan nwit lè dòmi kote w, kòman w santi? Kòman w santi souf ou? Kòman w pran souf ou? Kòman w santi? Ou ka kite m pale? On jenn fanm. Hein? Ou ka kite m pale kounya? M ap kite w pale men w sanwont. Vye granmoun sa m wè a sa. Fò n aprann a chwazi. Enben oke, m pa gen pwoblèm. Ou wè granmoun sa w wè a? L achte kay mwen, l achte machin. Li voye m pati. Kisa w ka fè pou mwen ou menm? Eksplike m. Pou w pran l achte kay, achte machin, voye w pati. Alò granmoun sa m wè a kòmsi granmoun nan e bòlò. M p ap ba w manti. Pou lajan, pou lajan, n ap ranmase, n ap pran mennen ranmase fatra. Sa, sa. Enben, kounya a wi, m ap degaje m de granmoun nan, mwen avè w pou n jere byen. Lòt semèn an sekirite m pral mache. M mache pou kò m nou bezwen kidnape m. Bann vòlè. M konnen nou wi. Antouka lepè, kòm m te vin twouve w la, m ap kite la pou ou, men y ap ase paw. Ou pa ka voye paske w fin gen. Ala fini! Mesye, ou pa menm gen stil non pou jere lajan, an panse w afè w ye. Gade eta, gade eta nèg la. Gade eta misye wi. Sou figi l, li pa janm manje. Figi l kòmsi se rat ki fenk akouche. Frekan. Ban m depase la tande. Ay talè w wè l al voye, li voye baz li vin pran l. Sèl kalòt jodi a banm aprann. Jodi a banm yon sèl kalòt mesye. Waw, kalòt la rete mal, sa fè mal anpil, jan kalòt sa. Gade sa banm sèl fè mal. Sa fè lontan wi, bòs la. Ankò mwen, la poze. Ay, jere, ou pa jere. Ah, monchè, avè la, monchè, on dam. E patwòn nan menm ban m kalòt avè, monchè, kalòt la ban m pwoblèm. Kalòt la kòmanse tèt fè mal menm, monchè. Mwen, sa m fè, mwen, sa m fè. Se tèt m ap fè mal. Oh. Sa di w ap travay avè moun nan, l di w ou fini. Wi, e konsa, e sa pou fè, frè. Imajine pou wè. Konnen. Tèt la toujou ap fè mal jiskaprezan. Mwen, sa fè tèt fè mal sa. Ah, e la m ap travay, men sa, anndan la m ap travay. Monchè, nou ka ap. Alo! Alo! E se la m ap travay. M ap travay, an nou antre anndan, men nou al pale anndan, men. Anndan, pa gen se. Kounye a la, w ap byen pase ak granmoun nan, yo di yo gen yon ti fò anba k ap fè vye travay anba. Pou sa fè w pa pran, ou met jere bagay ou. Pouki? Sa fè 2 moun ki di m pawòl sa. Kiyès ki di w ke m gen ti frè isi? Tout frè m yo lòt bò, m pa gen ti frè isi. Ah, mwen pa konnen frè mwen, yo di men ti frè. Gade, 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 gade. La próxima vez ou redi m pawòl sa, m ap tou fout ou deyò lakay. Anben, oke, oke. Men sonje, sonje ou te konn di lontan lè w potko gran, ou te renmen m, kounye a menm rele w pa rele m, se lè fòt mwen, w ap di pawòl sa. W ap byen pase ak granmoun. Ki sa m di avè w? Trè byento, w ap wè sa k ap pase. Ou wè tout kay mwen genyen? Se grann mwen te konn toujou di y ap jou solèy ap kouche, solèy a gen pou leve pou mwen tou, pa gen pwoblèm. M ap wè w. Gade, gade. Poze, monchè kwè m di w la, matant mwen gen yon tèt fè mal ki pran l, si pa savonnen li manke mouri. Kwè m di w la poze. M te moutre w mesye m nan, pa vre? Oh! Oh, kòman w ye papi? Bon, kale w fout met nan djòl mwen. E pa matant ou ye? Non, m te pase kot kouzin mwen la, matant mwen te voye m kot kouzin mwen, matant mwen gon yon sezisman. E fèmen djòl ou, m pa pale avè w. Kay sa, pou kiyès? Kay nou. E kouzen w? Wi, e kouzen m. Li vin lakay la? Wi, vin wè nou. Lè l pa t gen byen, l te toujou konn vini, a vre? Li te konn pase deyò. Enben kouzen, tann mwen la m pral resevwa tande. Hey, zam nan pran.